Mwen menm Masèl. Mwen menm Masèl. Marye ak Ti Bouboun. M ta prefere mouri 100 000 fwa, 200 000 fwa, 300 000 fwa, mesye. Si se mwen ki ta pou ap marye avèk Ti Bouboun, oh! M te di w sa, Pè Simi. M te di w ke Masèl pa t ap janm asepte m. Kote w panse l ta prale avèk yon fanm tankou m, pou l menm arive marye ansanm avè m? Masèl, ou genlè pa li lèt la byen. Papa w di konsa toutotan w pa marye ansanm avè m, pinga m ba w kòb la. Ki fout kaka w fout vin di m la? M fout di w ban m kòb mwen, w fout vin di m konsa pou m marye avè w. Monchè twòp pale anpil. E anlè a m ap moute la, m'en sa w ka lage m pi devan frè m. Chak jou m ap mande m wilib. Yow! Mèt la, trafik m ap fè wi. Ya patnè m ou ye, sa son pwoblèm? Patnè vle di chak jou baw li, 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 kòm pa lage w. Kisa w ap fè la? Te di pè Fili di toutotan w pa marye ansanm avè m, pinga m ba w kòb la. Kisa w fout di m la? M fout di w la menm kòb bon nan mèd. Lovely. Pa swiv mwen non. Pa swiv mwen avèk ti bouboun ou an. M pa kapab non. Kiyès ki pral bwè soup la m fin fè a? Gen soup? Wi gen soup wi. M pa kapab. Kote l ye la? Li deyò. M pa kapab. Wouyy papa pouki se mwen menm ou bay kou. M pa kapab papa. Zafè 120 000 goud la, zafè alèvouzan pou lajan, hein,